Bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la, nou sou kat Sent Lusi a. Kote nou menm nou pral montre moun ki Sent Lusi yo kòman aktivite yo ye Sent Lusi. So, konsa n ap gen asistans tou avè nou jodi a. Alo? Alo, bonjou 20 91, kòman ou ye? Wi, bonjou DG Stanley, nou trè byen gras a Dye. Ok. So, ou sou Masanbi, nou kontan gen w kòm yon asistans pou jodi a. E, konbyen tan ou genyen depi w ap swiv chanèl la? M ap swiv chanèl la Mazanbi depi 2020. Depi 2020, sa about 2 zan. Wi. Ou rete nan ki depatman ou rete an Ayiti? Mwen a Pòtoprens. Ok, ou nan depatman Lwès, Pòtoprens. Ok. Kòman ou wè travay chanèl la? Kòman feedback la rive sou ou? Bon, depi 2020 w ap swiv yon chanèl, jiska 2022 ou eseye mete men w pou peye asistans, pou pran yon asistans. Kòman feedback la rive sou ou? Ah, DG, sa, mwen pa ka eksplike l. Mwen se yon moun kòmsi m ta di, bon, avan tou mwen se yon mizisyen. Ok. Mwen gen yon gwoup ke m te konn evolye avèk li, mwen te konn vwayaje avèk gwoup la. Ok. Epi vin rive kounye a akoz de sitiyasyon peyi a, e nèg vin jwenn yon posiblite pou yo vwayaje. Ok. Gen nan nèg yo ki vin vwayaje, men se te nou kat. Gen de ki vwayaje, nou de a vin rete. Nou te eseye wè si n te ka kanpe gwoup la, bon, akoz de kowona ki te vin met pye, ensekirite a, bon, tout bagay vin tonbe. Ok, m konprann. Sa di? Mwen fè Chili, mwen fè Chili, mwen fè Meksik avèk gwoup la. Ok, sa di se yon mizisyen. Kounye a nou vin rive nan yon moman an, wi. Kounye a lè nou vin rive nan yon moman kounye a nou wè peyi a vin ap degrengole, nou vin di bon, fò n fè yon jan pou nou wè si nou ka ale yon lòt kote annatandan. Epi se de la etan mwen kòmanse ap swiv sou YouTube kèk moun k ap pale de vwayaj. Mwen swiv anpil, anpil, anpil moun k ap pale de vwayaj. Ok, anpil chanèl. Briskman mwen vin tonbe sou chanèl Mazanbi. Lè mwen tonbe sou chanèl Mazanbi, pandan 2 semèn m ap swiv ou, m ap tande w, m ap gade w, m ap konpare w avèk lòt moun ke m ap tande yo, m santi feedback ou a plis rive sou mwen ke lòt moun yo. Mwen santi w plis pozitif nan jan w ap pale yo pa rapò a lòt moun yo. M di a non fò m kòmanse swiv Mazanbi. Sa vin rive pandan 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, mwen vin pran feeling nan tande Mazanbi. Epi m di bon, la nan sans sa, si m gen yon chwa pou mwen fè, si m ta bezwen vwayaje, se Mazanbi m ap chèche, se a Mazanbi m ap fè vwayaj lan. E se konsa mwen vin tonbe, mwen di bon, mwen kapab di w sa deja. Pa bliye Mazanbi pa yon ajans non. Yon edikasyon pou mwen. Pa bliye Mazanbi pa. Mwen konnen, mwen konnen sa. Ok, ok. A di nou, ou konn vwayaje deja, but ou dakò pou pran asistans nan men nou. A di, si w fè Etazini, lè w fè, ou fè Meksik, se Etazini ou ye. Meksik se Etazini. Wi, vwala. Bon, ou fè Etazini, ou fè Amerik Latin nan ki se Chili. So, ou konnen kòman vwayaje kòm yon mizisyen, kòm ou di ou fè anpil tan ap gade lòt chanèl yo. Gen majorite nan lòt chanèl yo, se ajans, mèt ajans yo. Oubyen yon ajans mete yo travay pou yo. Men, diferans nou menm, n ap ba w kòman reyalite a ye. Gen ajans la m tande k ap di moun, moun yo ap travay la Grenad, si y al la Grenad y ap travay 1000 dola, 2000 dola le mwa ameriken. E la Grenad, se youn nan peyi yo m konnen byen, m konnen yo, zile sa yo, tout zile yo m konnen yo byen. L ap difisil nan zòn sa a pou fè kòb sa. Epi menm ajans sa yo ankò ap di zòn la Grenad la li konekte avèk, li tou pre Sentoma a Tòtola. E si w ta pran zòn sa a sou lanmè, w ap fè 7 a 8 jou pou w rive nan zòn sa yo di w la. Tèt chaje. Fò w ta pase Sen Vensan, ou kite Peti Sen Vensan, w ap pase nenpòt 15 a 20 zile. W ap pase zile anglèz, w ap pase zile fransèz. Lè w ap pase sou yon lanmè zile fransè, se pa nenpòt ti bagay. Lè w ap pase sou yon zile ki se yon zile anglèz, ou konnen britanik, li gen gad kot, li gen yon pakèt bagay, se pa mens afè. Sa di, moun, gen anpil moun ou wè k ap fè chanèl yo, se moun k ap travay pou ajans. Se la a Masanbi li menm w ap jwenn ekilib la k ap di w non, se pa vre sa yo di w la. Men kòman bagay la ye. K ap fè ekilib la ansanm avè w. Se sa. Se sa. Ebyen se konparezon sa mwen vin fè ki fè mwen vin tonbe, mwen wè Masanbi se yon lòt chanèl, se yon lòt bagay nouvo l ap fè sou chanèl yo. Ok. But, èske w konnen tou lè w pran asistans nan men nou, kisa ou ede chanèl la fè? Pa egzanp, lè w pran asistans, lè w abòne, ou abòne piblikman, gen 2 abò, gen 3 stil abònman. Gen moun ki abòne ki pa aktive ti klòch la. Lè w pa aktive ti klòch la, gen videyo yo pap rive sou ou. Gen anpil moun ki di m, m pa janm wè videyo ankò sa k pase? Non, paske moun nan pa aktive ti klòch la pou l mete l sou tout. La, depi gon videyo tonbe, w ap jwenn li vin moute sou telefòn ou. Dezyèm bagay ankò, gen moun ki abòne, epi moun nan fin abòne, epi moun nan peye yon sèvis ki rele membership, sa di moun sa al antre nan yon pwogram, li peye 6 mwa, li peye 7 mwa, li peye 12 mwa, li peye 24 mwa pou l pèmèt chanèl Masanbi a rete. Avèk moun tou, lè w pataje chanèl sa a, voye l nan gwoup WhatsApp, voye l nan gwoup Facebook, ou sove lòt jèn, paske w t ap tande yon jèn avan yè di, li jwenn viza Sent Kit li a nan 15 jou, se gras a yon zanmi ki voye chanèl la ba li, lè l antre kontak avè nou epi nou fè l ranpli baton 15 jou l jwenn viza. Men li di, li gen ajans ki pran kòb nan men l deja, pil kòb, e l pa menm depanse, lè w pran yon viza Sent Kit, ou pa depanse, ou pa depanse prèske kòb, prèske rezèvasyon otèl la apre yon ti frè viza w peye ki 100 dola, li pa anyen. L ap difisil anpil pou jwenn yon ajans pran 100 dola frè viza a nan men w pou yon viza Sent Kit. Se vre, se vre. Pase viza 100 dola a, se 1500 dola, 2000 dola, 3000 dola nèg yo fè l, viza Sent Kit la. W ap difisil pou w yon jwenn ajans ki di w konsa, yon chanèl YouTube di w monchè, viza Sent Kit la e 100 dola l koute w. E lè l viza a vin nan men w vre, w ap wè 100 dola li ekri ladan l. Viza Bahamas la se 100 dola l ye pou 3 mwa. Ou pap janm jwenn yon ajans di w sa. Lò viza a vin nan men w li menm, ou vin konsonmen l la, w ap wè 100 dola leta di w ou achte sa. Ou pa ka di leta ou peye viza l la 2500 dola. Sa ka rive. Ou rive Sent Kit e Nevis, yo poze w kesyon nan èpòt la. Lè w rive nan èpòt la, epi yo di w bon, pyès ou pa fin kòrèk oubyen kèlkont, o otèl ou a pa kòrèk, y ap pou retounen. Kounye a, si yo ta fè yon tak o tak avèk imigrasyon, di imigrasyon, bon, m peye yon viza tout kòb sa, imigrasyon pral mande w, konbyen kòb ou peye viza a? Lè w di 2500 dola, 3000 dola, viza pa koute kòb sa vre. Viza e 100 dola l koute, imigrasyon ap di w non. Yo menm yo konn viza a koute 100 dola. Konprann? Sa diferans sa a, ou pap jwenn nèg yo fè l. Yon viza Anguilla koute 140 dola, viza 3, viza mwa single la oubyen 3 mwa. Viza miltip la koute 250 dola plis 20 dola tretman dosye, ba w 270 dola. Ou pap janm jwenn yon ajans ki di w frè viza a se sa l koute. E lè viza a vin nan men w menm, lè ajans la fin fè l pou ou e lè viza a vin nan men w, w ap wè frè viza a konbyen l koute. Sa se vre, sa se vre. Diferans sa a, nèg yo pa vle fè diferans sa yo. Se diferans sa yo k ap kale yo. Se diferans sa k ap kale yo paske yo menm, y ap travay pou yon bòs ki son, ki gen yon ajans, oubyen yo menm yo gen yon ajans de vwayaj, kounye a la, yo toujou ap di w wi, ou janm tan, sou paj, ou swiv nou paj Facebook nou pa vre? Ou sou paj Facebook nou an tou pa vre? Wi, wi, wi. Ok. Ou janm wè nou met yon flyers deyò nou di w Montserrat tèl kòb, tèl kote tèl kòb, oubyen sou paj YouTube nou? Non. Jamè. Aben, w ap jwenn menm ajans sa yo, menm paj chanèl sa yo, w ap wè yo fè flyers, Montserrat 2500 dola, 3000 dola ameriken. Lè w di Montserrat 2500, 3000 dola ameriken, Montserrat pa mande viza. Lè w pran 7000 dola nan men yon jèn pou w antre nan Montserrat. Sa son krim. Lè moun nan rive Montserrat, ki kote l ka fè? Ki kote l brale? Ou pa gen kontak, ou pa gen anyen. Gen 7 jèn m konnen yo, plizyè jèn ki rive Montserrat, lè yo rive, kantite kòb ajans la gentan pran nan men yo a. E si w pran 7000 dola nan men moun nan, lè moun nan rive Montserrat, li fin, li peye otèl li ankò. Lè l rive, kèt, li pa gen aktivite nan men l pou li ta travèse. Epi travèse a ankò, youn, Pou l travèse, fòk li gen kontak. Pou l gen aksè de sòti. Si l pa gen aksè de kontak, ou pa ba l kontak lè l rive lòt bò a. Majorite nèg ajans yo, yo voye moun, men yo pa gen moun sou sòl la. Ki moun ou konnen ki sou sòl la pou yo? Se moun yo te voye avan an, yo tou kenbe kontak moun sa a kòm moun ki sou sòl la pou yo. Men, gen yon bon moun nan tè a pou ki ka regle dokiman pou moun yo, bay moun yo, fè moun yo work permit. Avèk asistans sa w peye a. Kèlkeswa kote ozantou rive la, ou ka rele a menm kòd sa a pou nou ede w e moutre w kòman pou fè work permit ou. Moutre w kòman pou fè pou chanje stati w. Si w te gen viza touris pou w al chanje l an viza stati w an travayè. San ke w pa gen yon goud ke w ap peye. Mèsi anpil DG. Yep. So, ok, kounya la, ou pran asistans la pou ki, nan pou ki peyi? Ki kote w vle al, nan ki zile w vle al? Bon, lè m ap swiv ou vrèman, m di w sa, m gen lontan m ap swiv ou, e mwen toujou kòmante sou chanèl la pou m ankouraje lòt moun bay like la, paske yon bagay pozitif konsa w ap fè, m pa kwè bay yon like te ka retire anyen sou moun nan, yn fwa ke li wè mesaj yo, sa w ap di yo, yo pozitif lè l al verifye. Mwen menm se youn nan moun, m pa konn konbyen moun mwen pataje chanèl sa avèk li, m pa ka konte. Ebyen mèsi. Depi dat m ap swiv chanèl la. E mwen kontinye ap fè l, e mwen non sèlman mwen fè l, e mwen pale, m konn deplase m al pale avèk dè jèn pou m ankouraje yo swiv chanèl la, e pou yo kapab pataje l avèk lòt jèn, pou yo kapab twouve mesaj sa a, paske se yon mesaj ki vrèman pozitif ke w ap vikile, w ap veyikile, e travay sa a, m panse se sèlman Bondye ki ka rekonpanse l, paske ou vrèman diferan de tout lòt moun yo. Ok, bon, kounye a la, asistans ou kòmanse kounye a, ou ka di nou ki direksyon ou vle vize. Ok, direksyon mwen vle vize, mwen kapab di se youn nan direksyon ki kapab fè m jwenn papye a pi fasil. Se sa mwen kapab di ke mwen ta renmen ke se ou menm ki ban m asistans nan sans sa tou. Ok. Paske se papye a m panse k ap pi enpòtan. Nenpòt zile ou tonbe la a, depi se a Masanbi w ye, n ap di w tout sa pou fè pou jwenn papye. Si se work permit, si se rezidans, men pa avan se work permit. Ok. Kèlkeswa zile ou tonbe. Ebyen, ok, ok. Alò tou an menm tan tou mwen se yon teknisyen, mwen fè refrijirasyon, klimatizasyon, e kounye a m ap pran yon fòmasyon nan karelaj e plonbri. Donk m ap eseye prepare m pou Yeah, tout afè nòmal. Prepare w, prepare w, met ti angrè sou ou, se nèg ki vwayaje deja, ou al Etazini, pase Mesik se Etazini, m toujou di nou sa. Ou fè grand peyi deja, Mesik se yon gran, gran, gran peyi. Ou fè Chili, ankò se yon lòt gwo baz. Met anglè sou ou, met lang sou ou, met nan tèt ou. E lè w rive Ozanti patnè, pou travay. Se sa wi, se sa wi DG. Dakò, pa gen pwoblèm zanmi m. Ou ka rele nou kounye a nenpòt lè paske ou gen asistans, ou gen yon kòd. E asistans ou peye a, èske ou konnen kisa asistans la al fè? Wi, mwen konnen. E se youn nan rezon ki fè mwen santi mwen vrèman fyè de chanèl sa, pou gwo travay sa chanèl sa ap fè pou kominote ayisyèn nan. Mwen konnen ke asistans sa, li ede anpil ti jèn ki pral lekòl, li ede anpil lekòl ki te kraze, twalèt yo, tou sa pou yo ede yo, e anpil ti jèn tou kote ke ou fè yon plan, ou ba yo yon kabrit pou yo kapab elve li, pou yo kapab gen lajan nan pòch yo, pou yo kapab itil tèt. Abyen, mèsi zanmi m. Ou se yon bon fanatik Chavanbi vre. Si w konn tout bagay sa yo men. Chanèl sa pou travay sa l ap fè a. Felisitasyon DG. Dakò, mèsi. Ou kon bon fanatik Masanbi, bon, se yon nèg ki ta sipoze non, lè w email, mete kòd ou, lè w fè kòmantè, mete kòd ou nan kòmantè a kounye a pou m ka wè kiyès, pou m ka pin moun sa yo, paske se moun sa yo nou toujou bezwen pin yo, pou n pin kòd yo, pou n pin non yo, epi aktive klòch ou a pou w ka aktive klòch ou a. Aktive klòch ou a, mete w sou tout. Sa m pa janm ezite sa. Yeah. Mete l sou tout pou m ka, pou lè kounye a lè w fè kòmantè, pou m ka wè YouTube ap di m sa. E sa ki gen nan YouTube tou, si w fè 50 kòmantè deja, YouTube tou di m moun sa fè 50 kòmantè deja, tou le 50 kòmantè yo mwen like yo. Si w fè 200 kòmantè deja, YouTube tou di w moun sa se moun ki fè 200 kòmantè oubyen 200 like. A se lè w moute sou YouTube Studio a sou computer w, YouTube tou di w monchè moun sa wè kòmantè a la, men konbe, men konbe, men konbe tan l gen depi l ap kòmante. Ant 7 mwa, ant 3 mwa, ant 4 mwa. E kantite love moun sa genyen ou ba li, YouTube tou di w sa tou. Ebyen zanmi m, lè w ap, lè w ap, w ap bay tag kòd ou a nan kòmantè w yo. Mwen te kontan, kontan genyen w. Asistans ou kòmanse jodi a zanmi m, nenpòt bagay ou bezwen de o nivo de vwayaj entènasyonal, nenpòt bagay ou bezwen konnen de Ozanti, ou gen aksè pou w rele. Ni jounal. On bagay pase la ou bezwen konnen l, kèlkeswa nan Antiy yo, ou bezwen konn sa k pase a, ki jan l fèt, ou ka kontakte m. Mèsi anpil DG, se te yon reyèl plezi pou mwen te patisipe nan chanèl la. Konsa tou, kòm ou di ou se yon djaz, konsa tou gen yon djaz ou ye, ou ka kèk bezwen kèk envitasyon nan kèk Antiy yo, si djaz la se yon djaz ki rekonèt, ki vwayaje entènasyonal, se yon djaz ki gon patat, ou ka bezwen nan espektak nan kèk lòt Antiy yo, nou menm nou chache l pou ou, nou chache ki kote k ap gen tèl kanaval oubyen tèl anbyans piblik, epi nou chache mande yon lèt pou ou, epi li menm ki ka fasilite w pi fasil antre nan peyi a vin jwe yon petisyon. Pa gen pwoblèm DG. Dakò. Se vrèman yon plezi pou mwen te pataje avèk ou sou chanèl la. Dakò, mèsi. M ap salye tout fanatik chanèl la e pou m di yo kontinye pataje like yo, paske DG pa mande nou anyen plis ke sa, se pataje like la, otan de fwa nou wè mesaj yo pozitif, li rive sou nou, pataje l avèk yon lòt moun epi bay yon like. Dakò, mèsi gason m. Bòn jounen. Mèsi DG. Dakò. Anfòm. Yeah. Ok, nou te an asistan la a. E nou te tou Sent Lusi, nou t ap tou mouto Sent Lusi tou. T ap tou mouto Sent Lusi, se sou kat Sent Lusi a nou te ye la a, but t ap moutre w enpas Sent Lusi yo, ti katye yo, non yo, kòman yo rele. M ap fè sa pou nou nan yon lòt videyo talè konsa. M pral ba nou tout non zòn ki nan Sent Lusi yo, tout non depatman yo, e tout kote ki nan Sent Lusi ki bon, ki pa, ki gen plis travay, ki pa gen plis travay. N ap vini yon lòt videyo nan jounen an. So, ret tache, w ap vin gen yon lòt videyo Sent Lusi pou konn non zòn yo, pou konn non tout kote yo, kote plaj yo ye, kote gen zòn k ap konstwi, kote pa gen zòn k ap konstwi. Ou sou Masanbi, e pataje, mezanmi, abòne. M wè m pa konn sa k pase chanèl la pa ka fè menm 200 abòne nan yon mwa. Chanèl la pa ka fè menm 300 abòne. Yon chanèl ki gen preske n ap fè 100, n ap fè 50 abòne nan yon mwa. M pa konn sa k pase. E mezanmi, eseye gade pou nou wè si nou ka gen plis abòne nan yon mwa. Mwen kite nou la.